Bonjou tout moun, bonjou fanatik yo. M ap di nou byenveni lan chèn Macbis Kitchen nan. Jodi a se yon resèt trè espesyal ke m ap fè. Se yon labouyi bannann. Li vrèman espesyal. Le poukwa mwen di espesyal, se paske li pa bannann sèlman. M ap fè li avèk manyòk. Wè kijan nou wè la, m gentan prepare bannann nan. M ap koupe l an ti mòso. M ap mande nou pou rete gade videyo a jiska lafen, nou p ap regrèt. M pral blende ti mòso bannann yo. Kounye a sa se manyòk la. Tout sa yo se pwodui peyi, pwodui tè nan peyi nou, ki fè ki bay bon pwodui. Manyòk la m koupe l an ti mòso. Se yon bèl manyòk li ye. Epi mwen pral blende li avèk bannann planten an ke mwen sot koupe an ti mòso. La m ap mete jenjanm k ap ba l bon gou. Epi m ap mete yon ti dlo de fason lè m blende li pou l ka byen blende, pou l enpe likid. Kounye a mwen vin blende li. Kounye a mwen m ap mete li kwit. Men fò nou mete li sou ti dife de fason pou li ka kwit trankilman, pou li pa brile. Epi an menm tan fò nou brase l de tanzantan pou l pa kole lan fon chodyè la, de fason pou l pa brile. La m ap ajoute lòt ti engredyan an, m mete un peu de sel. Fò toujou brase li. An menm tan, m ap di fanatik yo mèsi pou fidelite nou. Mwen wè nou fidèl a chanèl la. Nou la, n ap sipòte chanèl la, nou konprann tout sa m di nou yo deja. Fè n ap brase li pou li pa kole. Epi pou moun ki poko vini sou chèn sa, m ap envite nou pou nou pataje videyo sa, de fason pou nou envite moun antouraj nou, fanmi nou, zanmi nou vini sou chèn nan, vin gade bèl resèt kreyòl, resèt ayisyèn, resèt Karayib la. La, toutalè m sot mete epis yo, ki se poud kanèl, zès sitwon vèt, miskad, poud de miskad. Kounye a m ap mete lèt. Lè m di nou sa, li santi bon anpil. Li santi bon e l ap gou. E mwen di nou, mwen m se moun, m pran, mwen fè bon manje e m fè manje m yo avèk anpil amou. Ki fè ke manje m yo toujou bon e moun yo toujou pran plezi manje manje m yo. La m ap mete lèt kondanse, ki trè bon, k ap ba l bon gou. Pa kont, lè w mete lèt kondanse a, fò, e lè w pral mete sik, fò w verifye avan pou konnen si l ap manke sik. Se selon gou nou, n ap mete sik la selon gou nou, si nou vle l trè sikre, un peu sucré, ki fè ke la, mwen menm, pa egzanp, li pa t ase, ki fè ke m ajoute un petit peu de sucre. Manje sa n ap gade la, labouyi bannann sa avèk manyòk la, se yon manje peyi li ye. Se yon manje, m pa konnen si nou raple nou de sa, e pou jis kounye a, se menm bagay la. Se sitou leswa yo fè labouyi nan peyi nou. Dèfwa yo fè li labouyi bannann le maten, wi, pou nou bay kòm dejene. Men leswa, nou konn di, a, yo pral fè yon ti labouyi bannann pou soupe. Men, lè labouyi bannann sa fèt, pandan m ap pale a, nou wè, m ap kontinye resèt la, m ap mete engredyan toujou, la m mete yon ti bè pou m revni a sa m t ap di a. Imajine w labouyi bannann sa a, ou chita, w ap manje l avèk on pen, bon pen ayisyen ki bere avèk bè, oubyen avèk on manba ayisyen la, ki gon ti gou pike tou piti ladan l, epi w ap tranpe l lan labouyi sa. A, se bon bagay. Anplis, si w gen yon wayal, m pa konnen si gen moun ki konnen sa k rele wayal la. Wayal sa se kasav ki gon manba kreyòl ayisyen sou li pou w ap manje avèk labouyi. Bon bagay nèt. M pa regrèt. M pa regrèt ke m konn fè manje ayisyen. Manje ayisyen se bon bagay. Gade kounye a, m gentan fini, men labouyi a. Si nou vle, nou gen dwa pase l nan paswa. Bon, si nou pa vle pèdi anyen ladan l, nou gen dwa pa pase l nan paswa. Mwen menm m pase l nan paswa. Okazou si te gen yon ti boul, de fason pou m ka byen prezante l. Men, si nou pa vle, nou pa vle pèdi anyen nan labouyi a, labouyi a trè bon, ki fè ke nou ale selon chwa nou. Gade. Gade yon bèl prezantasyon. La kounye a nou pral degiste labouyi sa. Wè, li pa twò epè, li pa twò likid non plis. Ki fè ke konsistans lan trè byen. Ki fè ke ou menm ou va ale selon konsistans pa w. Pou mwen li trè bon. Bon bagay nèt. Li gou anpil, anpil, anpil. M envite nou a eseye resèt sa. Nou pap regrèt fanatik. Nou pap regrèt ditou, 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 ditou. Pataje resèt la. M ap mande nou sipòte chanèl la, abone, pataje, renmen, kòmantè, menm si se yon fraz, menm si se yon ti tèks, menm si se yon mo. Di m kòman nou wè, nou wè chanèl la, kòman nou wè resèt la, bay yon ti kòmantè, sa p ap deranje m, okontrè m ap apresye sa de nou, ke mwen wè ke nou enterese a chèn nan. Mèsi a tout moun ki gade videyo sa. A la pwochèn.